Afro Comedy Vibe, Pè Lolo ap vini, yeah. Mezanmi wo, mezanmi wo! Se pa konsa m te konn pase l lontan. Se pa konsa m te konn pran l lontan. Lè tande madanm mwen te la, lè konsa m konn gentan sou 3 repa. Li konn di m vini dous pou dous bebe. Oh! Alèkile, timoun kounya pa respekte granmoun. Lòt ti vakabon depi yè. Depi yè m bay ti sanzave a fon travay pou mwen. Ano jou l pa ka vin di m kòman travay la ye. Èske l fè l oubyen èske l pa fè l? Timoun alèkile pa respekte granmoun. Mwen menm nan tan m te leve mwen menm. Depi papa m gen malè l ba w fon travay pou li. Kit ou pitit li, kit ou pa pitit li. Imedyat, ou pa vin di l èske travay la fèt oubyen l pa fèt. Jwenn li jwenn ou, fann ou anba gawòt. Epi granmoun ou ankò ap mete w ajenou, kal ou met sou li ankò wi. M pa ka konprann bagay sa. Pou kounya la, pou papa an m pa wont pou l fè m non fanmi konsa. Sa se derespektan sa. Kounya la, m vin tounen tankou son moun ki san fanmi. Ou leve, ou ta jwenn paran w gen yon ti bagay. Kounya la, èske m t ap bezwen nan tout mizè sa yo kounya? Kounya e ti maten m ap vann kounya pou m wè si m te ka bay tèt mwen manje. Ou mouri, avan w te mouri, pito te fon bagay, fon bagay kite pou pitit gason w, ou mouri, ou pa kite anyen pou mwen, kounya la nan kisa w lage m? Ou lage m nan restavèk. Kounya la, èske m ta bezwen anpil bagay pou m gen yon ti fanm? E m santi m rive nan yon laj la pou m te gen yon ti fanm. Paske timoun ki pi piti pase m gentan gen fanm, yo gentan gen pitit a yo. Epi mwen menm ki gen, m gen gwo 26 an, m poko ka jwenn yon ti fanm pou m ret avè. E sa k pi dwòl la, sa k pi tris nan istwa a, m jwenn yon ti fanm m renmen. Papa ti fanm nan fè m konnen fòk m travayè. Èske si m te gen lajan m t ap nan tout mizè sila yo? Men timoun kounya yo tèlman pa respekte granmoun. Sa yo vle yo fè. Jan yo vle yo viv. Ou gen pou wè la e sou. Koko a pete. Koko a pete san m pa pete. Alèkile mwen menm, si madanm mwen te la e nou de ki t ap bwè koko sa a. Lavi andeyò a fout bèl vre mesye. Lavi andeyò a dous vre wi. La èske si se lavi n te la, èske se pa achte n t ap al achte sa? Èske m t ap ka peye yon koko konsa? Yon koko konsa! Bagay yo pa t ap pè mande m, bagay yo pa t ap pè mande m 200, 200 goud pou li non. Men la m ap bwè koko m gratis. Lavi andeyò. Mwen menm pa gen anyen k ka fè m kite andeyò a non. Pa gen anyen k ka fè m kite andeyò a non. On moun ta soti, wè ti, wè nèg sa a. Mwen a misye nou gen pou n pran on tas kafe amè kanmenm. Se misye k fè m pèdi madanm mwen. Depi lè m fin pèdi madanm mwen an, m pa santi m ap viv menm. E m ka konprann madanm mwen te lougawou. M ka konprann li te lougawou. Men, si w bare madanm mwen nan lougawou, w ap fè m peye w amann. Ou pa gen dwa pou tiye fi a. E madanm mwen tou, madanm mwen gon ti san rizyèz tou. Poukisa se ou k manje timoun moun nan, ou pa di m sa pou m peye? Ou kite yo fè malgre ou konnen se ou k manje timoun nan, ou kite yo fè maji yo tiye w. Malgre sa, m pap ka bliye w cheri. Pou tout tan n pase ansanm yo. M pap ka bliye w ti bebe. Fò m ta ranplase madanm mwen sinon m pap ka viv. M pral rele konpè Silibon. Pou m wè si konpè Silibon ta fè m jwenn yon ti gengenn. Pase m santi m bouke san madanm mwen. Pase timoun sa yo talè yo pral gen nèg a yo. M pap jwenn yo ankò. Ban m antre. Pase, mezanmi wo! Kounya la. Se gen bagay derespektan nan bò peyi vre wi mezanmi. Kounya la pou lòt la pa wont pou l di m konsa pou m gen yonn nan pitit al yo fòk mwen travay di. Fòk m fè boul grenn an m swe pou m gen yonn nan pitit al yo. Epi pi demen si Dye ve pou timoun sa ta vin ansanm avè w pou l ap fè w pase mizè pou l ap maltirize w. Met sou sakrifis ke ou pase a. Gen youn ki te fè m pase mizè konsa deja wi. Li fè m al taye yon jaden bann, yon jaden, yon jaden yon barawonn. Fè m fin taye tout jaden barawonn nan nèt. Kan n fini, fanm m vle a e pa li ban m. Li se li k pou chwazi pou m. M pèdi sakrifis an m yo, m pèdi fanm an m nan, m pa gen kenn fanm. Kounya la, tout sa k koz sa yo se papa m. Si papa m te genyen, si papa m te genyen. Yo t ap wè m genyen, m t ap parèt fre. Èske moun nan te, e pa frekan ki ta nan dan l pou l ta di m al travay pou m gen pitit la? Si m te genyen, men kounye a alòske m pa genyen. Kounye a la, m oblije fè yon ta de sakrifis pou m gen fanm lan. Fò m ta fè tout sa k depann de mwen pou m al di Lolo, pou m al di pè a. Mwen fin sekle zèb la pou m wè kisa l ap di m. E m ap di l li pa bezwen peye m lajan paske m pa fè l pou li pou lajan. Se pa k chwa m, se reyalite m. Nan yon sosyete ki bliye m. Nou leve bonè, dòmi ta grangou reveye n. Travay ra, lavi chè, rèv yo bloke nèt. Timoun grandi twò vit nan mizè. Pandan lòt ap ri dèyè mi an beton ak vè. Jan m ap kalkile bagay yo la, jan m wè bagay sa yo ye konsa la, genlè m pa pitit papa mwen. Paske i trete m yon jan, i trete Lovely yon jan. Mwen menm chak jou se bat l ap plede bat mwen, li pa kite m pran souf menm. Epi Lovely, se chouchoute l, karese l, di l bèl ti pawòl. Epi mwen menm, se baton ki lanmou pou mwen. Chak jou, chak jou, y ap plede kale mwen san m pa fè anyen. Ebyen, genlè m pa pitit li vre. Paske si m te pitit papa m, li t ap trete mwen menm ansanm avèk Lovely menm jan. Paske, si yon papa gen de pitit, li pa sipoze renmen lòt la ke lòt la li genyen an. Paske nou toulede se pitit ay nou ye. M wè li plis renmen Lovely, mwen menm li pa renmen. Genlè yon kout pitit m ye. Genlè m pa pitit papa m vre. Paske si m te pitit papa mwen, papa mwen pa t ap trete m konsa. Li pa t ap fè m tout bagay sa yo. M vrèman pa konprann bagay sa mwen menm. Lovely, sè m, se yon sijè wi, m vini pou m ka debat ansanm avè w. M swete w pa fache pou kesyon m apral poze w la. Mwen pale wi sista. Si yon papa ta gen 2 pitit, èske papa sa pa dwe renmen 2 pitit yo menm jan li renmen, tankou menm jan li renmen, on egzanp, papa m gen 2 pitit, sa vle di mwen menm ansanm avè w. Èske li dwe ba lòt la valè ke lòt pitit la genyen an? Sè m, ban m di w yon bagay. On papa p ap janm renmen yon pitit plis ke lòt. Sa ka rive li renmen li plis ke lòt la, men sa depan de jan w konpòte w la. Si tankou ou konpòte w yon jan, lòt la konpòte l yon lòt jan, ou konnen lanmou ap parèt pi plis pou lòt la ki konpòte l yon jan ki agreyab la. A vle di ou sipoze konpòte w yon jan pou paran w ka santi fè l plezi. Men m pa konn poukisa w vin ak sijè sa sou mwen non. Sa w anvi di menm? Lovely, sè m, m p ap ba w manti. Kesyon an se de mwen menm menm li ye. Paske m pa ka konprann papa m. M wè papa mwen renmen w plis pase m. Paske m wè papa m chak jou papa m se bat l ap bat mwen. Epi ou menm li pa janm leve men sou ou non sè m. Li pa janm bat ou menm non mwen menm vire tounen se baton. Vire tounen se kale papa m ap kale m. Bon m di w byen Rosemond. Kisa m fè papa m pou l kale m? M pa fè papa m anyen. Li ka kale. M alèz a papa m, m fè manje pou li, m lave rad li pou li alè, m pa nan plede mache soti. Se ou menm ki fè papa m ap kale w konsa. Bon, m pa fè papa m anyen sè m pou papa m ap kale m konsa. Papa m ap mal itilize m wi mezanmi. Se byen li vle wè pou ou wi. Bon, bon m pa fè papa m anyen. Bon, Rosemène ou leve ou soti lè w vle, ou antre lè w vle. Ou vle pou papa m rete konsa ap gade w pou y ap souri avè w pou y ap di w bravo pitanm? Ou wè sa w fè yo ap bon. Men lè m soti a sè m, se bagay enpòtan m regle wi sè m. Pa bliye andeyò se moun andeyò nou ye. Fò nou bat pou nou leve tèt papa nou. Nou pa ka konpòte nou nenpòt jan. Sè m, ou wè lè m te soti granm maten an, se nan jèn m t ale tande. Papa m kale m pou granmesi pou sa. M t ale priye sè m. M t ay priye Bondye. Ou serye? Ou t ay priye? Kilè w te levanjil? Ah, bon sè m ou pa bezwen levanjil pou konn priye non. Men ou pa konn abitye ay nan jèn Roselande. Men sè m, m te deside ale sè m. Ou mèt ban m verite wi sè m. Ou mèt ban m verite m pap mete w nan lari paske se ti sè m ou ye. E byen m ta vle wè pou ou. Si tankou ou nan bagay, epi pap bon pou ou, ou ka di m sa, m ka di w konsa, e sè sa pap bon pou ou, chanje, chanje nan sa w ye. Bon. Ou pa gen mennaj Roselande? Non sè m. Ou konnen si m te genyen m t ap di w sa. M pa genyen vre non sè m. Roselande ou pa gen mennaj? Bon sè m di w m pa gen mennaj sè m kounya. Bon m di w m pa gen, poukisa w pa kwè nan pawòl an m? M pa gen mennaj non sè m. Se ou menm k ap fè papa m pa alèz ak ou konsa. W ap fè papa m plede bat ou pou granmesi. Ou fè sa w vle, w pa ede m fè anyen lakay la pou men m ap kale pwa, ou menm ou tande w, m pa konnen kisa w t ap fè. Kòman w ta vle pou papa m alèz avè w? Ou san ke ou menm ou pa alèz ansanm avè l? Pito di konsa sè m, m pa pitit papa m e pou sa y ap trete m konsa. E pou sa li chak jou l ap plede, l ap plede bat mwen. Li pa kite m pran souf menm. Kounye a w sot ou fè jounen deyò, ou vle lè w vini pou papa m di w bravo pitan. Èske m te dire jounen deyò sè m? Wi, ou dire jounen an deyò. W ale depi a sizè a twazè w vini la wi. Bon sè m, mòn nan te lwen wi. E. Men Rosanne ap pase m nan rizib atò. Dat m konnen m avè w nou grandi ansanm, m pa janm tande kote w leve lamen legliz. Kounye a w tay nan jèn. Kounye a la sè m, a e di w vle di se manti m ap ba w? M deja wè se manti w ap ban m. M konnen lè w ap bay manti wi. Kòman w fè wè se manti m ap bay sè m? Manti a make nan je w. Wozàn, e selilè sa k nan men w lan, kote w jwenn li? Ou, tande, ou pa gen mennaj kote w jwenn selilè sa? Mwen ki gen 23 zan, m pa gen selilè. Epi ou gon gwo selilè nan men w. Selilè sa? Wi, selilè sa. An, selilè sa, e, pandan lòt bò a, wi. An! Se on lè m t ap pase bò rivyè a epi ou konnen lapli a t ap tonbe, lè sa m te soti ay dèyè yon bagay lòt bò bò rivyè a. Epi, i gen yon moun ki te gen yon telefòn nan men epi di konsa pou m kenbe telefòn nan pou li, l ap vin pran l paske li pa t gen parapli nan men l. Epi di konsa pou m pote l ba li bò rivyè a jodi a. E sa wi sè m. Roselande. On fanm wi, ou pa bezwen enkyete w e pa on gason non, on fanm wi sè m. Kounye a ou pa rekonèt on moun, i ba w kenbe selilè a pou li, ou lonje men w ou pran l. Tèlman ou konnen jan isit la lapye je. Pap di w anyen. Sè m, se yon fanm, se yon fanm wi ki ban m bay li pou li. On bagay m te chache lòt bò a sè m. Atche Roselande. Atche Roselande. Bon mezanmi, sè m kounye a m pa ka fè ti soti. Ki bò w prale? Aye di, aye di pou. Si bezwen bay blag menm avè w la, bay blag ansanm avè w. Se yon bagay m te achte m te bezwen. Ou konnen bò la pa gen boutik, se dèyè rivyè a ki gen epi m te achte l lòt bò a wi sè m. Ebyen sè m, papa m te di m konsa, li gen de chemizèt anndan ansanm avèk de vye chemiz avèk yon pantalon pou m ka lave pou li. M pwale paske li te di m konsa w ap kale pwa a pandan ou menm w ap kale pwa a mwen menm pou m lave yo pou li nan rivyè a epi pandan m prale m ap tou pote telefòn nan ba moun nan yon fwa. Sè m, piga w di papa m ou te wè telefòn nan men m non sè m, silvouplè. Ebyen ok. Pou papa m pa vin kale m ankò. Pwomèt mwen w ap remèt selilè. Wi sè m, ou pa bezwen enkyete w, m ap remèt li. Roselande pran m pou egare. Gwo selilè rèy nan men, on moun bò dlo a ki bay li. Hum. Ok Roselande, jou va jou vyen. M konnen tanbou ki bat anba dlo, lè pi sonnen e deyò son ap soti. Hey! Piga Lovely ay di papa mwen konsa li te wè m ansanm avèk gwo selilè nan men m non. Adje! Jan m konnen Lovely pa renmen sere kras. Li gen pou l ale pou l di papa m sa wi. Malgre m di non, li gen pou l di papa m sa wi. Kèt! M fè yon gwo erè la wi. Gad yon koze mesye. M te sipoze ale avèk koulèb la pou papa, pou papa e mennaj m nan wè m se gason. M tchwe koulèb. Ah! M ta al pran li. Men m gentan jete l, m pa ka al pran nan lè pyebwa. Lè m te parèt a koulèb sa a, misye t ap ban m tout fyète m. Li t ap wè la l gon pitit gason. Nenpòt bèt ki vini an m ap touye l. Antouka sa pase l pase nèt, m a gentan tchwe yon lòt. Mezanmi! Kote vakabon sa soti? E kote vakabon sa soti? Mezanmi! Pou lòt la pran pitit lòt la pou l manje l. Anben kounya bouk la gate nan men moun la mezanmi. Anben kounya, kounya la andeyò gate nan men moun la. Lòt la soti kote l soti jis lavil. Li vin tiye pit moun nan jis andeyò a la. Al jis andeyò a li vin fè krim sa. Talè, talè se mwen yo pral site non paske mwen grandè nan zòn nan la. Sèlman w gen pil bagay, pil joumou, pil poul. E mwen pral site non wi. Talè a di e mwen k ba li nan dyab. Pandansetan m pa konn anyen nan bagay sa yo. Lavni! Vye m pale w. Mezanmi, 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 ratam, pasam, krazam, sizam, ravèt! Ravèt! Sa w genyen, papa? Ravèt, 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 ravèt! Sa w genyen, papa? Yo tiye ti, yo tiye ti bonnonm nan anba a wi. Ki bonnonm? Yo piye ti bonnonm nan, ti bonnonm, ti bonnonm ki te ede nou charye bagay yo vin met la sou bourik la. Kisa? Yo tiye l wi. Mezanmi. Enben bouk sa gate. Mezanmi, mezanmi, ravèt, ravèt, ravèt. Oh! Lòt jou m ap wè ti patnè a la. Lòt jou ti pit la byen pwòp sou de pye l. Jodi a yo gentan manje l. Sye! An pasan, m wè ti vakabon an te vin kote m la wi, Djwens. M wè ti vakabon yo rele Djwens la te vin la wi. Wi, te vini la, papa. M tande w ap di konsa, e wi. Ou konn, èske, sa k te mouton Djwens? Papa, men m soti m pa t soti deyò a non, se tande m tande l ap rele m di papa. M pa fout ou sèl kout pèl la nan tèt. Tout bon vre papa. Je chèch. M di papa m pa la apre sa li retounen lakay la. James pa retounen non, m te kwaze a James la wi. Bon m pa konnen papa m. W ap fout bay manti visye, w ap bay manti. M t ap dòmi papa. Ou t ap dòmi? Nou rizyèz pase ki? Papa Kote, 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 kote Yozand? Yozand! Yozand! M gon bagay pou m di w pa. Ou pa janm pa gon bagay pou m di. Yozand! Yozand! Papa ban m di w Yozand pa la. Kòman Yozand pa la? Kòman Yozand pa la? M gon bagay pou m di w pa. Sa ye? Wè jodi a, Roseline vini la ak yon gwo telefòn nan men. Ki kisa? Fò di se yon laptop. E pa telefòn non papa, selilè yo. Selilè yo ki pou. Talè, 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 kiyès ki parèt ak gwo selilè? Roseline papa. Papa! Papa, leve papa! Papa! Papa, leve! Se pa chwa m, se reyalite m. Nan yon sosyete ki bliye m.